Ami fidèl entènot Tripotay Lakay yo, se avèk yon plezi nou rantre lakay ou pou dimanch 18 fevriye 2024 la. Se konsa nou nan zòn anbasad amerikèn nan pèmèt ou swiv dispozisyon lapolis pran pou anpeche manifestasyon an bout douvan anbasad amerikèn, jan sa te anonse pandan tout semèn nan nan yon konferans de près lidè nimewo 1 pati politik Pitit Desalin nan Moïse Jean Charles te anonse. Manifestasyon sila se nan sousi pou deboulonnen Premye Minis Ariel Henry nan tèt primati yo estime ki pap regle anyen andedan peyi a, 31 mwa ensekirite, lavi chè, yo menm yo mande depa Premye Minis Ariel Henry. La a nap pèmèt ou swiv dispozisyon lapolis pran pou pèmèt manifestasyon an li menm pa franchi douvan anbasad amerikèn. Nap raple w sou pi bon rezo an, rezo ki toujou la ki pou fòme w ak enfòme w lan, li pa lòt, se Tripotay Lakay. Si lapolis pa vle bay senatè Moïse Jean Charles pase pou l al livre mesaj la. Se toutafè nòmal, jodi a, nou pa gen lapolis. Nou menm jounalis, nou k ap fè konsta nan lari a, nou gen de gang abiye an polisye, men nou pa gen lapolis. Men n ap di anbasad amerikèn, anbasad Kanada, peyi Dayiti, li pa yon eta ameriken, peyi Dayiti, li pa yon pwovens Kanada. Sa yo vle fè a, yo mèt goumen, yo mèt sote, yo mèt ponpe, yo p ap janm fè l. Bout tè papa Desalin te goumen, l te mouri kite pou nou an, n ap fè yo respekte l e nou mande yo rapid rapid vin pran chawony ki rele Ariel la ki sou pouvwa. Vin retire chawony sa sou pouvwa, paske pèp la di l pa vle wè Ariel. E tout otan ke Ariel nan primati a, anbasad amerikèn, anbasad Kanada, p ap gen dòmi. Se sa nou menm nan Pitit Desalin nou di. Tout otan ke Ariel la, anbasad amerikèn, anbasad Kanada, yo p ap gen dòmi. Chak jou n ap nan dèyè yo pou jiskaske yo vin pran chawony santi sa la. Nou menm pitit Taba, pitit tè a, nou p ap pati kite Taba pou Ariel Henry. Ariel Henry sot kote l soti, li vin abite nan Taba. Ariel Henry, n ap voye mesaj sa ba ou, nou menm nou se pitit tè a la, nou fèt la, nou grandi la e nou p ap kite tè a. Nou p ap kite l pou vòlè. Kèlswa jan sa ye, manman pitit, mare vant, blage peyi a, fòk Ariel ale. Jan l pase, l pase. Jodi a gen pou l chavire, tout moun k ap soutni Ariel Henry yo, lè sondye a chavire, n ap pase pran yo tou. Pa gen trèv. Pa gen anyen. E m ap voye mesaj sa a bay tout moun an jeneral. Nou gen Tapaj, nou gen nan Toutye, nou gen Tòsèl, nou gen Anba Galèt, nou gen Pènye, nou gen Kwadèboukè, nou gen Big Bwaye, nou gen Dèlma, nou gen Site Solèy, nou gen nan Tibwa, nou gen tout zòn sa yo, yo mete tout moun deyò ladan yo. Nou menm, nan komin Taba, nan ti wonn sant la la, Ariel Henry p ap vin mete nou deyò ladan l. E l ap fè tout sa k posib, li menm ak tout akolit li yo, pou l mete nou deyò, nou menm nou p ap pran sa nan men l. Apati de aprè midi a, manifestasyon san kanpe! San trèv! Nèg k ap vin bare nou yo, nou mande pou y al bare bandi yo. Se sou nou yo gen fòs. Yo pa gen fòs sou nèg ame yo kòm se yo ki ame nèg yo, yo vin santi ke se nou menm bann mi yo gen fòs pou yo bare, se nou y ap bare, enben apati de jodi a yo p ap ka bare nou. Se la li pwouve maryaj ki egziste ant lapolis la, ou pati nan lapolis la, e bandi yo. Imajine w ke Boutba, li marye avèk polis nan Kafou pou yo kapab ransone pèp la pou yo fè biznis. Enben, gad sa k pase la. Nou wè lapolis avèk ekip Vitelòm nan fè yon sèl tou. Paske laprès. Èske nou tande gon grenn katouch Vitelòm tire? Pa gon grenn katouch Vitelòm tire. Paske Vitelòm konnen ke polisye parèy li yo ap la. E gon bagay pou nou wè, pou n di nou laprès. Pa gon grenn polisye ki nan bouda pikòp yo, tout anndan pikòp la, pandan pèp la atè a. E nou abitye wè polisye nan bouda pikòp avèk gwo zam nan men yo, e n ap manifeste. E n ap di yon lòt bagay ankò, pèp ayisyen, pou m atire atansyon. Gen lontan lapolis pa janm vin vizite pèp Taba. Se pa jodi a ke Vitelòm ap tire dèyè pèp Taba, lapolis pa janm vizite l. Men pandan ke nou nan lari a, nou vin pale avèk patwon yo, nou vin pale avèk papa tchoul la, nou vin pale avèk Biden, nèg ki touye Jovenel Moïse nan peyi a e konsò yo, enben nou wè lapolis la, li kanpe an kwa, li bare, pandansetan ke ni Moïse Jean Charles, Ni mwen menm Winder Bernard, ni Reginald Petit Challenger, ni Mèt Théophin, pa gen youn nan nou la ki vin dèyè viza nan men Etazini, pa gen youn nan nou la ki vin dèyè rezidans, ki vin dèyè manje nan men anbasad amerikèn. Nou vin di anbasad amerikèn sispann koule san nan peyi a, sispann fè vyolasyon dwa moun nan peyi a. Nou vin di anbasad amerikèn ke nou konstate 7 fevriye, akò Ariel la di manda de pouvwa nèg sa fini. Nou vin di l konsa ke Guillaume pa komisè gouvènman ankò paske akò a tonbe, Guillaume pa ka ap arete Arab pandan ke gen manda ki la nan mounda yon nèg tankou Martelly, gen manda dèyè yon nèg tankou Privert, gen manda dèyè yon pakèt bann ansyen minis nan peyi a, nou wè ke manda yo pa janm egzekite, pandan ke Arab poko gen yon manda ki gen 4 jou, nou wè ke yo gentan arete l. Pandan ke se minis jistis defakto a ki te di pèp la pran responsablite l, te di pèp la defann tèt li, Arab defann tèt li, li mande peyi a defann tèt li, menm jan nou menm nou mande peyi a defann tèt nou, ebyen nou wè ke yo arete l de manyè abitrè. Men n ap di Arab, pandan n ap mete w deyò nan prizon an nan jou k ap vin la, ou gen pou w rankontre avèk zye André Michel, zye Ariel Henry k ap antre anndan prizon an. Pandan n ap mete w deyò, ou gen pou w wè avèk zye yon madanm tankou Rosemila ki ap alimante bandi nan peyi a, pandan ke n ap mete w deyò, ou ap wè yo ap antre. Mesaj n ap bay, n ap delivre. E n ap di lapolis, poze w. Nou wè w kòmanse ap fè dezòd, poze w. Nou wè w ap ajite, poze w. Poze w, paske pèp la ap mòde. Nenpòt sa lapolis fè la, nou menm nou pare pou nou fè l avè l tou. Nou p ap pa devwale estrateji nou, men yon sèl bagay n ap garanti laprès, ke mesaj nou an, l ap pase jan pou l pase a. Mèsi laprès. Pa gen lekòl k ap ouvè. Kosimo a avèk Ariel Henry, Major Michel André Michel, yo pwouve Ayiti fè pati youn nan eta Lèzetazini yo. N ap di Joe Biden, li menm ak tout Ariel Henry, avèk André Michel, Major Michel, Ayiti pa ka fè pati youn nan eta Etazini yo. Ayiti pa ka lakou yo. Ayiti pa ka rezèv yo. E sa k fè nou menm, anndan sektè jenès la, Klere Je Ayiti, kowalisyon an, nou tout, nou detèmine pou batay la ale jiskobou, jiskaske Ariel kite anndan primati a. André Michel avèk Major Michel Ariel Henry e Joe Biden yo te gen yon akò 7 fevriye 2024 pou Ariel te ale. 7 fevriye 2024 la fini, n ap di yo p ap ka rete. N ap di Arab, se yon gason ye, atansyon, pran kouraj ak de bra w, batay la ap kontinye. Jounalis ki viktim nan batay la, n ap di, katriyèm pouvwa k ap fè travay li, li viktim, batay la ap kontinye. Popilasyon an ki pa wè yon zabwa, ki nan kache maten midi swa, ki nan kouri maten midi swa, n ap di yo batay la ap kontinye. Nou p ap fè bak nan batay sa a. Nou p ap fè bak paske Lèzetazini konprann li ka mete tout Ayisyen deyò anndan peyi a pou l pran sòl sa a. Nou p ap fè bak paske Joe Biden konnen Ayiti se lakou l ap di non. Tout lidè yo, pa kite pèp la pou kò nan lari a. Fon fwon komen ansanm pou n akonpaye pèp ayisyen an pou nou libere yo. Pèp la pa kapab ankò. Pèp ayisyen, m vin di nou, m pran lari a malgre atak. Yo ban nou atak, yo tire sou nou, yo ban nou gaz, men lè m ap gade eta pèp ayisyen an, m pa ka sere kò m, m pa ka kache kò m. Firman, fò n fout libere peyi a. An avan pèp ayisyen, libète ou lanmò, libète ou lanmò, libète ou lanmò, libète ou lanmò. Senatè Moïse, yo pa kite w rantre andedan anbasad la, men kisa sa ye? Sa sa vle di senatè Moïse? Etazini pè.